ankò. Si w dakò pou swiv Jezi tout bon, fò w dakò pou padone. Donk, le mo padon, padon ki sinifi dirèkteman yon, m te kapab di, ki se mizèrikòd. E padon, lè n ap pale de padon, ou kapab pran egzanp de yon moun ou kapab mande yon eskiz dabò. Men, ou pran padon an, se kòmsi se yon mizèrikòd ke yo fè w. E ou pa t menm merite. Malgre ke moun nan fè w yon bagay, men ou desann pou kapab mande l padon. Donk nou jwenn nan liv Lik lan, liv Lik lan li esplike nou lavi de Jezi Kris. E kote depi nan nesans Jezi Kris, liv sa li menm li kòmanse ap esplike kòman Jezi Kris te vini, e kòman Jezi Kris te grandi, e jis li te rive e asasen yo te pran l pou yo te kapab al tiye l, pou yo te kapab ale ansanm avè l, pou yo te kapab pran l tankou yon kriminèl. Bondye beni w legliz la. Donk, e kote ke Lik li menm l ap esplike nou nan pasaj lan, e kote ke Jezi Kris, e pandan Jezi Kris li menm li te vini sou latè, li pa t fè anyen ki mal, men sa pa t anpeche yo te pran l kòm yon brigan, sa pa t anpeche yo te pran l tankou yon kriminèl, e ou pral wè yo pran l yo mennen l devan Pilat. Lè l rive devan Pilat, Pilat wè nonm sa pa koupab. Bondye beni w legliz la. Gade nonm sa, Pilat di, m p ap rantre bouch mwen nan bagay sa, paske nonm sa pa fè anyen ki mal. Paske Pilat nan lespri Pilat, Pilat te vle gen pitye pou Jezi. Men Pilat pa ka gen pitye pou Jezi. Bondye beni w. Lè di sa k pou fèt la, fòk li fèt kanmenm. Gade, Pilat di, m pa ka wè anyen de nonm sa, paske nonm sa pa wè anyen ke l fè ki mal. Li di, si Ewòd voye nonm sa la, ebyen m pa wè anyen, mennen l tounen. Li di, m ap fè bat li byen bat. Gade, men fòk sa te fèt kanmenm. Epi gade, yo pran Jezi. Menm jan tankou ou pral wè, depi se chèf ou ye, sa w di an, depi pèp la mande w bagay, fòk ke ou menm ou bay li. Gade, te gen nonm, yon nonm yo rele Barabas. Nonm sa li menm, li te nan prizon pou kriminèl, paske li te tiye moun. Gade, pèp la mande, lage Barabas.